Se moun Jeremi an m ye wi. Moun Jeremi an m ye, se la lopital la m fèt wi. Madam, nou wè se yon andikape ki pami nou jodi a la. Nou wè se yon moun k ap pran lavi nan konsiderasyon. E kòman yo konprann nou anndan gwoup andikape a Pòtoprens? Bon, nou menm pa gen rele reponn. M pa gen rele reponn kòm yon moun ki andikape. M pa gen pèsòn moun ki ban m ankadreman, ki kanpe avè m, ki pou ede m nan sa m gen bezwen. Pase sitiyasyon m yo di anpil, m se yon moun ki andikape, m pa kab travay. Menm lè m te ka jwenn yon bagay m ta fè, men m pa gen ankadreman ki pou ta mete m chita, pou ta di m fè sa, tankou lè m ta grangou, pou m ta jwenn yon goud pou m te ka sove lavi m. M pa gen anyen m ap mennen, m pa gen moun k ap rele m pou ban mwen. Menm lè yo voye yon kòb, kòb la vini, si se sa yo voye a yo bay li, li pa antre nan men m. M pa jwenn pèsòn moun ki kanpe avè m ki pou di m men sa, sa se yon èd yo voye pou nou, yo pote l ba nou pou nou resevwa l. M poko jwenn, m pa jwenn sa yo. Grangou ap touye m, nou nan yon sitiyasyon ki di anpil. M konn bezwen gout savon pou m lave rad mwen, m pa jwenn gout savon. Pafwa m konn rete m ap di Bondye, se ke e pa pitit ou m ye, pase pou mizè mwen m ap pase. M konn leve m fè 3 jou m pa manje. Jodi a m leve m pa jwenn pou m manje, men m gen pwoblèm paske pou m wè de je m ap kale, m figi m yon ti jan pou m wè m pral mande moun, pou m pre kwi m pou m ta pran pou m ap mande moun. M santi m wont pou m pral mande moun, epi gen yo voye èd, yo gen lajan pou yo bay moun, m pa ka jwenn avèk lajan yo. E mwen menm gen yon ti pitit, yo te konn peye lekòl pou mwen, pou li, kounye a yo vin rive yon lè, li gen 20 tan yo pa peye lekòl pou li ankò, men se la li chita la, m pa gen mwayen nan men m pou m ede tifi a pou m mete l lekòl. M pa gen nan men m, m pa konn sa pou m fè pou m mete l lekòl. M ta mande ke si ta gen yon ti mwayen yo te kab ede m, mwen bezwen yon moun ki pou ede m. Sa yo bezwen, oubyen si yo ta voye, kèlkeswa jan yo te ka fè pou ede nou an, m ta bezwen gen yon bagay nan men m kanmenm pou m jwenn pou m ede pitit mwen, pou m jwenn m ede tèt mwen. Paske m santi m pa bon, m pa konn sa, e Bondye k kenbe lavi m jan m ye a la. Donk nou konnen andikape yo souvan gen de òganizasyon ke kominotè yo fòme ki toujou jwenn sipò al nan men lòt moun. Èske ou pa nan yon òganizasyon konsa tou? Nou nan òganizasyon men se ke menm sa nou pa ka jwenn anyen k tonbe ladan l ki pou ankouraje nou kòmsi pou nou konnen ke nou nan òganizasyon men se vrèman ou pa ka nan òganizasyon epi se chita w chita tout fwa ou tande non w nan òganizasyon sa e pa anyen w ap resevwa ladan l. Dayè nou pa resevwa anyen nan òganizasyon an. Nou pa wè kisa, nou vin sòti pa wè kisa òganizasyon an ap fè pou nou, paske n ap grangou, n ap manje mizè, n ap pase mizè. Bon, nou e nou nan òganizasyon. Kisa òganizasyon an menm ki fè? Si se pa moun andikape òganizasyon an la pou yo ede, pou nou konnen kòman, kisa, pou kisa nou la. Kisa nou la, pou n ap pase mizè. Èske andikap ou a se swit aprè yon maladi oubyen ou fèt konsa? Mwen, konsa nou fèt, e konsa m fèt, e nou de k fèt konsa. Papa m mouri, manman m mouri, nou pa gen pèsòn moun. Kounye a la, se viv nou, kòmsi nou yon kote, se yon blan ki te mete nou yon kote, men blan sa vin pa isi ankò. Nou toujou ti kote yo mete nou te pou nou dòmi an e ladan l nou toujou ye toujou. Men pa gen pèsòn moun k ap voye men ban nou ladan l, k ap lonje men ban nou. Men ou di ou gen yon pitit? Wi, m gen yon pitit, m gen yon pitit fi. M gen yon pitit fi ki ale, ki nan, li nan 25 an. Kijan w fè pou pran swen pitit sa? Ebyen lè m te konn pran swen lè sa, li te sè Maryàn ki te konn ede nou. Paske pandan sè Maryàn, sè Maryàn vin ale, sè Maryàn vin ale, m pa vin pa gen anyen, m vin pa gen anyen k ap ede m tèt. E bon, kòmsi se Bondye k ap dikte nou tankou k ap dikte yon moun, lè w jwenn yon zanmi ki ba w 5 goud, ou jwenn yon zanmi ki ba w 5 goud, sa vle di nou vin soti konn sa pou m fè avè l. Men nou pa gen okenn anyen nan men m pou m ta sipòte l, pou m ede l, pou m ede ni m, pou m ede tèt li. Dakò, si gon mesaj w ap voye bay enstans ki konsène nan zafè andikape nan depatman an oubyen nan peyi a, se kisa l t ap ye? Bon, m pa ka di kisa l t ap ye paske mwen menm m pa konnen, e lajan m ta bezwen. Ou konprann, se kòb nou bezwen pou ta ede nou mwen menm. M ta bezwen konn kilès yon moun k ap resevwa, k ap resevwa sa pou nou paske nou bezwen lajan pou n ede tèt nou e nou bezwen manje, nou bezwen pou n viv. Gen anpil soufrans, anpil moun andikape nou gade k ap mouri la se feblès, se feblès grangou k ap touye yo wi. M konn leve la, m leve la m fè 3 jou san manje la. Pa menm yon moun ou pa jwenn pou lonje men ba nou non. Men si te gon moun k ap voye je ba nou, ki te konnen moun andikape sa yo pa kab travay, lè yo voye yon ti kòb, yo voye yon ti kòb, yo te kapab fè yo fè nou jwenn ti kòb sa pou nou jwenn pou n ede tèt nou, pou n ede tèt nou nan sa n gen bezwen. Mwen menm m te kab, si m te gen lajan, gen anpil bagay, gen anpil bagay m te ka fè. Men m pa gen lajan, se lajan k pou ta fè m fè l. M pa ka fè l. M te gen dwa al lekòl la, m te ka al lekòl la, m al aprann yon metye, m kote m chita la, m ap travay, m ap aprann metye a. Men se lajan k pou fè m fè l, m pa gen lajan nan men m. Ki metye w ta renmen aprann? M renmen aprann, men yon koutiriyè m ye, m bezwen koud, m renmen koud. Wi, m koud. Èske lè w ap koud ou pa gen pwoblèm pou... Non, m chita sou chèz mwen nòmalman, m pedale machin mwen nòmalman. Dakò, mèsi. Wi.